Anie Alerte Rutshelle pa gen pwoblèm. Men si Rutshelle Guillaume kontinye ap afiche avèk Anie Alerte nan frekans regilyè, sa vle di de manyè repete, e p ap bon pou Rutshelle. E p ap bon pou li. Estratejikman, li p ap bon pou Rutshelle. Donk, lè yo on stage, se de zanmi. Se sa m di wi, li bèl, nou kontan. Mwen, m renmen l tou. Mwen, dayè, m ankouraje l. Men fò w konn biznis lan. Li p ap bon pou Rutshelle. Se pa paske Anie ap bat Rutshelle oubyen Anie ap 10 pi byen pase ke Rutshelle. Se pa sa li ye non. Rutshelle se Rutshelle. Dayè, Rutshelle lanati te gentan pote kouran pa l la ba li. Li gentan kreye sa l kreye a. Kounye a se kouran pa Anie an. Men èske l pral dakò? Paske se zanmi m. Kòm nou menm anpil nan nou ap viv isi, reyalite nou pa konnen, oubyen chak moun ap viv nan kwen pa yo, pa tout moun ki gen posibilite pou gon lekti sou tout sa k ap pase nan biznis lan. M pral eksplike n poukisa afich sa yo gen dwa pa fèt menm jan ankò san pou otan piblikman moun yo pa gen pwoblèm. Yo pa gen pwoblèm vre. M pral di w poukisa. Lè Annie, nan moman la, Annie se li k ap mache fè le tour du monde. Paske li gon ekip, li pa gen baryè. Donk, an tèm de volume d'affiche, Annie Alerte ranpli. Menm kalandriye Annie soti a, l ba w tèt fè mal. Donk, Annie Alerte ka dekouvri Sen Pyè pou l kouvri Sen Jak. Sitou nan lojik de konstriksyon de valè. Donk, l ap enpresyone w avèk kantite. E w ap wè Annie Alerte se yon atis ki pran de risk paske li nan lojik de bat, de konstriksyon. Lè w wè fanm fon afich Ansafolè, l ap fè l al Jeremi, li Okay. E pa pou granmesi l ap fè l. E pa foli jwe. Paske li l ap fon statement. L ap fon statement. Non sèlman li gon lanmou pou peyi a, li gon lanmou pou nati a, pou kominote a, l ap pwofite dekouvri, men osi an tèm de konstriksyon de karyè, l ap fè de statement. Donk kounye a, ou menm, ou just wè l ap mache, men èske ou konn ki kondisyon? Lè m ap pale de kondisyon, pa fòseman paske yo pa peye l ale pou sa, non, kondisyon vle di l aksepte. A, n ap reziye nou, met granmoun sou nou, nou jèn, nou. Epi lè l rive, fatig nan wèl li, epi moun yo ba l love la, epi se kòmsi l pa t janm fatige. M garanti w Annie pa ka fè sa pandan 10 an. Gon lè l ap rive, l ap kòmanse poze tèt li kesyon, a, sa pa vo lapèn. L ap krake. Paske la, li gon anvi, li gon atachman, li gon statement anvi. Ok. Sa deja, li enpresyone w. Anplis li anvi fè l. Se sèl li menm tou ki gen ora nan moman e ki gen mobilite sa. Bedjine pa genyen l. Rutshelle pa genyen l. Bedjine pa genyen l. M di Bedjine, se pa paske m bezwen mete yo fas a fas non, m ap pale yon bèl chantez, fanm tou te k ap fè menm sa. Si Bedjine gen kapasite pou l vwayaje menm jan ak Annie, li t ap fè menm sa w wè Annie ap fè a. Si Rutshelle gen kapasite pou l fè, pou l vwayaje, li t ap fè menm sa w wè Annie ap fè a. Yo just pa ka fè l, paske yo pa ka vwayaje, e Annie se li k ka vwayaje, l ap fè l. Donk kounya, si Rutshelle te ka vwayaje, Bedjine te ka vwayaje, Annie te ka vwayaje, nou t ap toujou gade Annie an nan lojik de konparezon. E jodi a pa gen konparezon, sa l fè a l rete pou li, e piske l ap fè l pou la premyè fwa, li sanble eksklizif e otantik. Men gon kondisyon ki fè se sèl li k ap fè l tou. Menm nan negosyasyon pri, pwomotè te ka di, non, ou pa vle negosye, m ap pran entèl. Li vin tèlman bon pou li, non sèlman yo pa gen chwa, e l gen posiblite pou l enpoze l. Donk, Anie Alerte ap fè yon statement, an menm tan l ap fè kòb. Gen djaz ki fè sa Anie ap fè la a. Se gratis pou yo te fè non, san lajan. Lè Klass desann Ayiti, l al fè premye toune, gen de afich Klass te fè, se 4000 dola yo te peye Klass. Paske Klass te bezwen tounen Ayiti a pou l voye yon imaj. Donk, Anie se yon atis k ap fè Ayiti a la a. Non sèlman l ap pwofite fè statement la, e l ap fè kòb. ap gade Chema nan televizyon, w ap konn sa, cheri. W ap konn sa. Nan televizyon, w ap gade Chema, w ap konn sa. So, se sou TikTok, w ap gade Chema, w ap konn sa. Paske fò atè a. Fò pale a pwomotè. Fò konn Jenyo Hyppolite, Marigo. Fò ka desann nan Balad Jakmèl. Ou konprann? Bon, se de pwomotè atè, atè, anba. Fò konnen, cheri. Fò konnen, fò konnen. Pa bagay rete nan televizyon. TikTok ap poste, w ap kòmante. Ou ta ale, ou konn Marigo? Ou konn Balad Jakmèl? Tap Tap Send pa sispann panse pou ou. Jodi a la, ou ka resevwa lajan w sou kont Unibank dola w ak nenpòt biwo transfè Unitransfer nan tout peyi Dayiti. Download aplikasyon Tap Tap Send nan sou telefòn ou kounye a, kontinye voye lajan bay fanmi w, zanmi w ann Ayiti oubyen an Repiblik Dominikèn. Yo ka resevwa nan Caribe Express pandan y ap itilize kòd pwomo Guy Wewe a pou yo jwenn pou pi piti 10 dola bonis.